Salut tout moun! Se Kira, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi an m pote yon bèl videyo pou nou. Videyo jodi an se yon ti vlog. Kòm nou ka wè nan tit lan guys, mwen menm avèk Naïma nou pral sòti, nou pral nan mall e m ap mennen nou avè m, ok? Men avan mwen kòmanse videyo a, mwen vle di nou mèsi kòm toujou a tout moun ki abòne sou chanèl lan. Mwen gen lanmou Kira pou nou e pou sa k poko abòne yo, mwen espere videyo sa ke ou pral gade a se rezon ki fè ou vin abòne. E sa ki la deja yo, mwen espere toujou pote bèl videyo pou fè nou rete abòne. Ok guys, jan m di nou an, videyo jodi an se yon ti vlog. Mwen menm, Naïma e petèt yon lòt zanmi li ka vini ansanm avèk nou pou nou ale nan mall. Kòm nou konnen deja, nou nan mwad novanm e Naïma fèt nan mwad novanm, so fèt Naïma prèske rive, donk li bezwen ale nan mall pou l al gade kèk bagay l ap gen bezwen pou preparasyon fèt li. Kèk ti rad petèt, mwen panse li bezwen, li gon seri de stil bagay l ap mande mwen. E li bezwen al nan mall pou l al gade si genyen yo. So, m ap mennen nou avè m. Nou pral nan mall ansanm, ok guys? Oh, m ap manyen cheve a. Nou pa wè cheve a, guys. Anpil nan nou toujou ap ekri m ap mande m poukisa mwen renmen mete cheve curly, cheve curly yo. M pa konn poukisa nou poze kesyon sa yo, guys. Si yon moun renmen mete yon bagay, se paske li renmen l, li tou, se pleyonas n ap fè. Gon moun ki mande m poukisa se cheve sa ou renmen mete? Paske se li m renmen mete. But yeah, mwen renmen mete cheve curly, m pa fasil mete cheve dwa. M pa konnen sa nou panse. M mete yo wi, men mwen pa fasil mete yo. Paske m renmen cheve curly plis. Cheve dwat, men, se toujou menm vibe la. Sa w panse? Si nou panse cheve dwat fè m byen tou, fè m konnen guys. Cheve sa pa mal. But yeah guys, mwen pral nan mall avèk Naïma. Epi guys, mwen gen yon bagay ke n ap mande m depi kèk tan la, kèk semèn. Si nou ka devine kisa nou panse li ye. Pa k fè sa. M tèlman patikilye. Nou gon bagay n ap plede mande m depi kèk semèn la. Mwen genyen l, mwen gen pou m fè nou wè li. So, si nou ka devine kisa nou panse li ye, ekri sa nan kòmantè lan. Li vini, sa gen yon semèn depi li vini. Mwen gen pou m fè yon videyo pou mwen montre nou l, guys. Mwen pa ka tann. So, rete branche pou videyo sa. E gon lòt bagay n ap mande mwen, sa gen pou vini trè byento. So, rete branche. Si nou ka devine de kisa m ap pale an la, ekri l nan kòmantè lan. Naïma deyò an. M kwè l ap fè yon entwodiksyon pou yon videyo, so li deyò an, se mwen menm ki pran plis tan. Si nou gon kote pou nou ale, depi se nan jou de la semèn, se apre 4 è mwen ka sòti paske Naïma gen klas pou jis 4 è de laprèmidi. Kounye a li fini, nou pral nan mall lan. Avan sa, nou pral pase bò kay manman m nan, nou pral chèche yon zanmi li pou ale ansanm avè nou. M pa konnen si l ap ka ale, men si l ap ka ale, l ap pi fun toujou. Nou pral nan mall lan, nou pral gade kèk ti bagay pou Naïma, paske fèt Naïma prèske rive. Pou fèt Naïma, guys, m p ap fè twò gran bagay. M te vle mennen l Pòtoriko, men l pa vle ale, li vle ale New York. Li vle ale New York. So, moun New York yo, n ap New York pou yon weekend, weekend 20 jiska 23. N ap New York, 20 novanm pou 23 novanm. N ap Times Square. Ah, nou pral enjoy nou pou fèt Naïma, so rete branche pou vlog sa yo k ap vini. Ah, bon, m fin pale, m al jwenn Naïma deyò a, paske Naïma gentan deyò a, guys. Rete branche pou ti tèt vlog sa. Ok? Mwah! Say hi to my vlog. Salye vlog mwen. Di salut tout moun. Salut tout moun. Salut. Salut. Like Q&A or like get to know me. 'Cause Yeah, you could do a Q&A. Like this is what changed about me. You could do a Q&A after that. But you did tell them about you? Yes. Told them what I like to do. Say hi. Hi. Hi, vlog. Ok guys, so nou ansanm kounye a, nou tout ansanm, nou pral nan mall lan la. Nou pral nan mall lan, nou pral gade sa k gen nan mall lan paske Home is boring. Wait, sis, Wait, what? No, wait. I don't want to be in the middle. Ou pi kout. In the order of the height. Me, I'm taller. Poukisa w pa pi wo? Because I am. Oh. That's not fair. I need a bra. I need a strapless bra. What is this? Her? Yeah, those. That's what I need. 32C. No. These are regular. These are 100. Bezwen pantalon sa paske nou nan tan fredi, guys. You want one? Get it. Tèlman gen bagay nan men m. Depi m fin nan mall, depi m fin achte. Menm si w te fin achte yon grenn bagay. Ap gen 50. We are Charlotte Russe. We are Charlotte Russe. Charlotte, Charlotte Russe. so nou lakay. Sa se bagay yo nou t achte a. Nou pa t ka mezire nan shop lan akoz de corona. So, nou pral fè yon ti mezire. M pa kwè pati sa ap nan vlog lan, men nou pral mezire enpe nan rad yo. Nou achte yon pakèt kòmsi, m pa konn kijan yo rele joggers an kreyòl. Yon pakèt sweatpants, bagay pou chofe nou. Paske, ya, paske nou nan novanm kounya. Ap gen fredi. Ok guys, so nou lakay lan kounya, nou sot nan mall lan, bagay sa yo, nou t al fè yon ti enjoy nou jodi an, kòm nou konnen deja, depi yè, gen bagay eleksyon k ap fèt, tout moun se sou eleksyon yo branche, rezilta poko ka lage pou nou konn kiyès k ap prezidan peyi an. So, avan tout bagay chanje nan men nou, nou t al fè yon ti shopping. Depandaman de moun k ap genyen eleksyon, m pa konn kisa k ap genyen, ki chanjman k ap genyen nan lemond, si lavi ap vin pi chè, men nou t al nan mall lan. Chans pou nou, te gen rabè, te gen yon pakèt bagay nan sale. So, nou pwofite achte. Kounye a, mwen pral mennen zanmi Naïma lakay li. E lè m retounen pou m edite vlog sa pou m ka lage l pou nou. So, rete branche. M espere nou te enjoy ti videyo sa. Si nou te renmen ti videyo a, bay videyo a yon like. Abòne sou channel la, ekri Team Kia Fanmi Kia nan kòmantè la. Pa bliye. Naïma gentan nan chanm li, guys. Pa bliye, jan m toujou di nou an, mwen renmen nou, mwen gen lanmou Kira pou nou, epi rete branche pou yon lòt bèl videyo. So, m ap lage videyo sipriz lan pou nou demen si Dye vle, pou m ka pale avèk nou de kisa mwen gen pou nou an. Yon bagay nou t ap mande depi kèk semèn. So, li vini, e m ap pote l pou nou demen si Dye vle. So, rete branche, n ap wè nan yon lòt bèl videyo. Bye!